Nou se Centrale à Une. Se pa pwojè a non n vin fè. Se pa pwojè a n vin lanse non. Se ke fim lan, reprezantan fim lan, li la, li gen obligasyon imedyatman ke nou fini avèk seremoni sa a pou l demare avèk travay yo. Nan kad pwogram refòm ak envestisman nan sektè EPA ann Ayiti atravè Fon Koperasyon pou Dlo ak Asenisman, FCAS, nan kontra HTI-003 B siyen ak Ajans Espanyòl de Koperasyon Entènasyonal de Devlopman, AECID, DINEPA lanse ofisyèlman travay konstriksyon batiman administratif pou Ofis Rejyonal Dlo Potab ak Asenisman pou rejyon Sant ak Latibonit nan wout Dèlalèt anfas aviyasyon vil Ench lan, lendi 11 jiyè 2022 a an prezans plizyè otorite ak notab nan vil la. Nan okazyon sa, direktè OREPA Sant lan, mesye Théophile Austinville, te pwofite fè yon ti istorisite de kòman enstitisyon an te fè pou jwenn tèren sa. Majistra Jonel li menm li te inisye pwosesis ansanm avèk nou. E lè m vini nan OREPA a kòm direktè rejyonal, mwen t ap mande achiv e dokiman inisyal teren sa a, mwen wè kote majistra a avèk ekip li, yo menm yo te siyen, yo te dakò pou ke frè Armand, alepòk ki t ap dirije Petit Frère de l'inCarnation, mwen kwè frè Armand ki la pa frè Axilien, m pa konnen si l prezan nan espas sa la, ki yo menm te fè nou don de teren sa a e ki pral dote de yonn nan batiman ki trè prestijye, non sèlman nan rejyon an, men espesifikman nan depatman, nan vil de Hinche lan. Mesye Denis Pierre Charles, bò kote pa l, ki se kowòdonatè pwojè Fon Bilateral o nivo de DINEPA, te pwofite prezante an detay plan batiman an. Donk se yon batiman ki ap genyen 2 nivo, donk ki ap genyen depi sòl yon sifas de 490 mèt kare, epi ki ap genyen yon premye, dizon des locaux principaux ki ap genyen anplis de biwo direksyon rejyonal la, k ap genyen des bureaux pour des chefs de département, biwo pasasyon de mache, e egalman espas miltifonksyonèl ki ap e egalman des salles de réunion. Epi anplis n ap genyen des locaux d'appui ki ap genyen sal de, k ap gen chanm pou vizitè avèk douch, ki ap gen espas pou loje gadyen, espas pou loje ajan de sekirite, ki ap gen espas de stokaj ou de depo, egalman k ap gen espas pou estasyonman. Direktè jeneral DINEPA a, mesye Guito Edouard, te pwofite pale de travay k ap fèt pou bay vil Ench dlo. Li fè konnen li fache anpil e li ensatisfè de fason fim Incatema k ap reyalize travay la sou sipèvizyon Egis Etreco ki bay anpil reta nan travay yo e fin kraze anpil ri nan vil lan. DG a pwofite pran kèk gwo angajman pou reyisit pwojè sa a. Nou ban m okazyon pou m di devan majistra a, devan vis delege a ki voye reprezantan l Franco ke m salye, avèk agwonòm Coriolan, delege, ki toujou ap ban m kout men, enben m pran angajman pou m di yo ke n ap fè repoz adoken yo e nou gen obligasyon atravè angajman ke n siyen oubyen ke fim lan siyen avèk nou pou nou remete adoken yo kote pou n mete adoken, pou nou mete beton kote n dwe remete beton, sètadi pou nou remèt vil la menm jan ke nou te pran l lan. DG Guito Edouard kontinye pou l fè konnen li deja pran kèk gwo mezi administratif kont fim nan pou reyisit travay la. M ap mete n okouran ke DINEPA fè yon mise en demeure à l'encontre de fim lan. Mise en demeure la sa l vle di, se ke DINEPA di l li ensatisfè, koperasyon espanyòl di l ensatisfè, li ba l yon tan pou li redrese sitiyasyon an. E si l pa redrese l, kòm nan tout kontra ke DINEPA ap reyalize, li gen sa n rele yon garanti sou travay la. Kòb m ba w la, ebyen, m ba ou l, men toutomwen, ou ban m yon garanti pou si travay la pa fèt jan pou l fèt, pou m al nan bank, aletranje ke w voye garanti a via yon bank ayisyèn pou m di mwen ensatisfè, remèt mwen tout kòb la oubyen remèt mwen yon pati ladan l. Pwojè konstriksyon batiman administratif sa a nan vil Ench ap koute 82 milyon goud, l ap dire 12 mwa e se fim Bako Konstriksyon k ap fè l anba sipèvizyon Sogeni. Sadrax Ulysse, Centre à la Une. Nou se Centre à la Une.